Ayisyen, nan tèt kole ak vis delegasyon awondisman Kap Ayisyen an, lapolis ak lajistis, nan lide pou pwoteje vi popilasyon an fas a maladi tèt chaje ki rele kowonaviris la, anonse ke li pran yon seri de mezi k ap antre an aplikasyon madi k ap 14 avril 2020 an e ki gen awè sitou ak transpò e mache yo. Apati madi 14 avril sa a, mache yo ap fonksyone 3 jou sèlman nan semèn nan, madi, jedi, samdi, soti 6 è nan maten pou bout 2 zè nan apremidi. E se 2 sèl pwodui k ap vann, pwodui alimantè, ki vle di bagay pou manje ak bwè, e pwodui ijyenik tankou savon, klowòks, alkòl, etsetera. Otorite yo ap sezi tout lòt pwodui kon moun ta ka pote nan mache pou vann. Nou vire nan zafè transpò rapido presto. Apati madi 14 avril sa a, moto 2 wou dwe gen 2 moun pa plis, chofè a ak yon pasaje. Ti moto 3 wou yo ap gen 3 moun, chofè a ak 2 pasaje. Kamyonèt ap gen 10 moun, chofè a nan 10 la tou. Moto 3 wou ki fè lòt bò pon yo ap vire devan otèl Bondye Bon an ki tou pre ansyen pon Ipolit la. Moto 3 wou ki fè lòt bò baryè yo ap vire pon Granbwa. Kamyonèt ki fè lòt bò pon yo ap vire ri 6 A. Kamyonèt lòt bò baryè yo ap vire devan sant sante a, Lafòsèt, agoch. Y ap mete pòtay prensipal Pak Sen Viktò a anfas a yo, epi yo fon vwèlta pa do dòtwa a y ale. Kamyonèt ak moto ki pa respekte sikwi sa yo ap peye amann. An ka de residiv, y ap konfiske veyikil yo. De dènye bagay pou n fini. 1, Afè plaj entèdi. 2, Nòdès, Nòdwès, Plato Santral, Latibonit, ret kote nou ye a, pa vin wè Nò, paske Nò pa pray wè nou. Pa bliye, nou tout an danje, e se pou pwoteje lavi chak grenn nan nou ke chèf yo pran mezi sa yo.